Etazini poko desann, e paske l wè moman an poko pwopis. Tout wè l ap chèche Kenya. Wi, wikenn sa, wikenn sa. Ah, wikenn sa l ap vini? Ah ben, ban m di nou yon pawòl, mesye. M byen kontan m te gentan vin anvan. Ou wè jodi a, m brave danje pou m vin la, m di konsa kit mwen viv. Dayè, m pa bezwen di nou, nou konn lari Pòtoprens. Nou konn depi w soti, e sitou lè w ap vini pou w pale jan de diskou sa yo. Dayè, n a sonje m te vini fè yon entèvansyon la, ke menm nou menm nou te konnen ke m pa t ap fè tout tan sa sou latè. Premye entèvansyon lè m te vini, lè te gen bagay konsènan det de lendepandans, lè m te di pa okipe ameriken, se bagay mètdam k ap jwe. Ebyen, ban m di w pawòl, si m la se gras a Letènèl, se a li menm tout remèsiman. Ebyen, kisa k pral pase? Mesye ki la yo, Frantz Jean Baptiste pral di sa la, e make l de manyè istorik. Ou wè tout sa n ap fè la a, tout kraze brize n ap fè la a? Nou pral peye l, pitit pitit nou pral peye l, e se sou pèp la yo pral peye, yo pral mete an esklavaj pou fè peye tout taks yo. Paske pi fò gwo byen k ann Ayiti yo se pou etranje l ye. Menm jan an 1913 Wilson di konsa ke devwa n anvè pèp ameriken, prezidan ameriken Wilson di devwa n anvè pèp ameriken se pwoteje enterè ameriken ki ann Ayiti. Se sa an 1913 li di ki pral bay, ki pral bay okipasyon amerikèn 1915 la. Okipasyon amerikèn 1915 la, se pou te kapab vin mete ameriken ki la yo, mete fòtin yo an sekirite. Ebyen jodi a, toutotan yon nonm la di w ap goumen, ou poko prè pou deplwaye estrateji pou konn kòman ou pral goumen avèk Etazini, Lafrans, Kanada lè l vin la, betiz w ap fè. M ap di w dènye bagay, paske fò m di sa, paske gon kesyon Guy Philippe. Tou konkli pou nou, paske nou pa gen lè ankò. Gon kesyon Guy Philippe. Fò nou mete bagay sa klè bagay Guy Philippe la. Guy Philippe pa ka lidè pèp ayisyen. Poukisa? Premyèman, paske m di m pa vin fè, m pa vin fè. Men de fèt li se lidè. Li pa ka lidè pèp ayisyen. Li pa ka lidè de fèt tou, paske gon eritaj istorik nou gen. M pral di nou, 2 me 1806, Desalin pral ekri yon arete kote l di konsa ke li pral kontenjante. Kontenjante vle di konsa li pral diminye tout kote k ap fè kleren, gildiv ann Ayiti. Menm zanmi l ki te gen kote k ap fè kleren, Desalin ale l kraze l. Li di paske il me faut la vigueur des bras et des intelligences du peuple haïtien. Li di moun k ap bay kleren anpil, entèlijans li afekte, fòs ponyèt li afekte. M bezwen fòs ponyèt ou pou travay latè, m bezwen fòs ponyèt ou pou goumen ak zam kont tout envazyon etranjè Lafrans, Lespay, Langletè. Lè fini li di m bezwen entèlijans ou pou pwodui entèlijans, pou pwodui refleksyon, pou yo pa pran pèp nwa ayisyen kòm de bèt, paske yo di nou pa ka reflechi. Dayè, se sa n ap montre la, menm nan konsèy sesi sela prezidansyèl la. 2 me 1806 di konsa, m pa vle kaka kleren nan peyi a, e sa Desalin di. Sètadi, on nèg ki nan, yo akize w de dwòg, si menm kleren Desalin pa t jwe avè l, on nèg akize de dwòg, Guy Philippe w ap tande m la, ou pa ka prezidan Ayiti. E o non de Desalin mwen di sa w pa ka prezidan Ayiti. Lè fini dezyèmman, se pa mwen k di l, se James Sprague, on jounalis ameriken ki di konsa ke Etazini te fè presyon sou Hipolito Mejia an Repiblik Dominikèn pou mande abrite. E pandan l abrite Guy Philippe la, se CIA ki te founi Guy Philippe zam. Li te founi li minisyon, li te founi l zam, li te founi li mitrayez 50, li te founi li kas lou. Lè fini, an 2002, se James Sprague, se pa mwen menm non ki Philippe, se James Sprague, yon jounalis ameriken, ki pral di ke gen 20 mil zam M16 ke Etazini pral bay Repiblik Dominikèn, pi fò nan zam sa yo, se rebèl Guy Philippe yo ki pral resevwa l. Jounalis la ap kontinye pou l di ke se nan sant militè dominiken yo ke rebèl Guy Philippe yo pral antrene. E l pral di, lè yo pa antrene nan sant militè yo, yo pral antrene tou prè sant militè yo nan San Isidro, Haina, Hatillo, Neiva. Sètadi ke, men verite a, Frandy Baptiste di l, paske mwen peyi sa a, pandan m vivan l p ap disparèt. M ap disparèt men peyi a ap rete. Mèsi anpil. M fini mwen menm. Mèsi anpil. Mèsi anpil.